Ou la bèl? Oh, sa ka fèt? Nou poze. Sa fè lontan m pa wè w, wi. Sa fè lontan tou, wi. Ou toujou rete sou katye a? M toujou rete, wi, e ou menm? Oh, m toujou poze m anlè a, wi. Tèt chaje, m kontan tou, wi. Sa fè lontan m pa wè w. Ou toujou bèl, wi. Mèsi, ou menm tou, wi, m wè w byen fre. Mèsi, sa fè lontan ke nou pa wè. Bon, m pa panse ke ou te rete nan menm zòn nan ankò menm, paske m gen lontan m pa wè w sou katye a. M toujou rete la, ou menm tou, ou toujou rete nan zòn nan? M toujou rete menm kote a. Menm kote ou te konnen m te rete a. Tèt chaje, m wè w vrèman bèl. Mèsi, bon, sa k regle menm? Ah, ou konnen nou la. Konnen, kote nou la n ap viv. Se sa wi. Kòman mari w ye menm? Bon, m pa gen mari. Ou si nan sa w di m nan, ou pa gen mari? M pa gen mari non, m sèl. Ebyen di mwen ou menm jan avè m, paske mwen menm tou, m pou kont mwen, m pa gen fi. M pa kwè w. Oh oh. Kòman? Ou pa wè danje? M salye w paske se pa fòt mwen paske pandan mwen pase la, m ap tande yon ti mizik, mizik la tèlman bouche. Nou pa konnen lè n ap mache tou fòk nou pa moute volim telefòn nou, yon kas nan zòrèy nou epi yon mizik ladan l. Bon e si sa pou mache nou t ap vin rankontre? Cheri se pa fòt mwen paske ou konnen lè w ap tande l nan kas, li repete nan zòrèy ou. Se pa paske l twò fò. Ou konn lè mizik la w ap tande yon bèl mizik, yon mizik love, se menm jan an. W ap mache, ou lwen. Se sa k fè w wè m frape w, se pa fòt mwen cheri. Ou lwen, w ap panse ak madanm ou. Ah, m pa gen madanm cheri. Ou vrèman bèl wi la. Bon, nou pa janm gen madanm, mèsi. Bon, paske m pa gen madanm. Paske m p ap ba w manti, m pa gen madanm cheri. Bò isi w rete? Bon, jan w fè pa gen madanm? Sa ka rive m pa gen madanm, m poko jwenn moun pa m nan. M poko jwenn moun pa m nan. Sa k pou di w e pa moun pa m nan m frape la? Oh, tèt chaje. Wi. Èske se bò isi a ou rete? Wi, pi wo a la wi, m abite. Ou rete nan yon bèl riyèl wi apa. Ah, ou konnen. M panse ke sa fè m fyè pou m pase la pi souvan. Petèt m te ka wè w. Pa gen pwoblèm non. Se konsa. M swete yon lòt fwa. Wi, yon lòt fwa ankò. Byen ok. Dakò. Kot mwen m pa gen fi. M pa kwè w. Bon, sa ka rive w gen dwa pa kwè m, men se verite. Gason toujou konsa. Depi yo renmen yon fi, yo toujou di, menm si yo gen madanm, yo toujou di yo pou kò yo. Sa k fè sa menm? Non, pa fè sa. M pa t ap gen madanm pou m te di w ke m te gen madanm. M pa t ap fè yon bagay konsa. Depi w di. Men ou si ke w pa gen mari vre? Non, m pa gen mari. Jan w bèl konsa? M pa gen. Depi w wè m di w bon vre. Ou di m ou pa gen madanm, vrèman enterese avè w la wi. E pa vre w t ap di m sa depi lontan. Depi w wè m di w menm pa t kwè m ka manje bagay pou ou. Pa gen pwoblèm. Chaje, m vrèman enterese avè w wi, mwen frè. Mèsi anpil wi. Yon bagay m t ap chèche nan syèl so m jwenn li sou tè a, so m vrèman kontan pou m apresye m pran l. Yo, men, lakay la m ap desann la men. Oh! Gade misye a kap vini. Nèg sa wè kap vini la baz tripotay, jan wè l nwè, linèt la, konsa l tripotay tou wi. Bon, m panse ke sa pa yon pwoblèm. M pa gen mari, m pa gen madanm. Menm si l te wè nou t ap pale, m pa wè sa gon pwoblèm ladan l. Non, m pa di sa gon pwoblèm poutèt non, e pa poutèt m gen mari non, men li son moun li pale, tout moun nan zòn nan pral gentan konnen ke m te kanpe nan lari ap pale ansanm avè w la. Tèlman l tripotay wi. Ah, sa vle di sa pi mal kon fanm. M panse ke misye pa gen anyen pou l di, okontrè. Menm nan men w, si l wè l ap al pale plis. Non, m pa vle l al pale plis non, e pa poutèt m gen moun non, men, ou konnen, fanmi m pa vle m kanpe nan lari an nan pale a moun. Bon, m konprann, men sa pa yon pwoblèm. Non, lage m, lage m, paske misye pral pale. Kisa? Li pral pale, yon landjèz wi li ye. E si m tande pale? Sa sanble madanm sa anpil. Poko, yo, m ap rele w, m ap rele w talè, m ap rele w, ok? Jan m konnen m landjèz. Fout, m pral gaye bagay la pou li. M pa ka. Poukisa ou anvi ale? Ou tèlman enterese m pale avè w, mwen m wè w vle ale. Bon, pa fin vrèman non, men ou konnen kote yon moun prale devan la ki fè m yon ti jan prese. Ou santi w prese men. Yo, yo! Patizan! Oh, sitwayen sa k gen la papa? Sa w gen yon bouke konsa w t ap kouri? Ou rekonèt li? Wi, m konn wè misye bro. Poutèt m chache w la men. Sa k gen menm? Pale avè m menn, pale avè m, pale avè m. Oh, pale avè w ou di? Monchè, madanm ou m kenbe dèyè a kon nèg. Madanm ou. Degaje w pou al kenbe, m pa ka fè anyen pou ou nan kou la la. Ok? M lage wi mwen menm. Kote w te di w pa gen madanm? Bon, pou m di w cheri, ou te mande m si m pa gen madanm, men ou pa t mande m si m pa gen mennaj. Bon, nou menm gason chili sa yo, nou pa janm gen madanm. Oh! Madanm mwen, madanm pa m nan mesye. M pral pou ki. Sa fè m plezi anpil wi, sa fè lontan ke m t ap chèche yon bèl moun tankou w, m pa t janm ka rankontre l, m panse ke Bondye fè sa mwen jodi. Mèsi, mwen menm tou wi. Ou vrèman bèl wi la. nan lari. Ah, nou twò cho. Pa ladan. Sa ki la? Ou baz, ou rekonèt mwen? Avè madanm ou w ap pale la, papa. Pe djòl ou a madanm ou w ap pale. Kòman madanm ou an? Idantifye l kòm madanm ou non, frè m. M pa marye avè w? A kisa ou wè M pa marye avè w? A kisa m marye avè w la? Ou fou mesye! Konsa w rizèz? Pa fè m bagay konsa, m pa rekonèt mesye a non. Ou pa rekonèt mwen? Kote m rekonèt ou sa? Ou gen kè ou pa rekonèt mwen? Kote m rekonèt ou mesye? Bon, kòman nou menm nasyon fanm ye konsa? Ou pa rekonèt mwen, m marye avè w, kounye a ou pa rekonèt mwen? Epi avè misye ou vin twonpe m? Baz, kòman w moute sou mwen konsa menm? Yo, m pa bezwen konn kiyès ou ye. M pa bezwen konn kiyès ou ye. Non, men tande, m pa rekonèt, m pa rekonèt simagri a non, simagri. Oh! Mesye, mesye, gad yon fanm mesye, m envesti tout sa m genyen pou m antre l Chili kounye a l chwazi twonpe m avè yon lòt nèg. Epi yon fanm m renmen, m marye avè l, gad sa l fè m menn. Mesye, nèg yo ta gen rezon wi. M di m fi sa, kounye a gade l, wè, men foto maryaj mwen, l te konn ap ban m love, kounye a l chwazi kite m. Se lavi.